Medam e mesye la fami, kouman nou ye? Sa se yon bon nouvèl. Dcpj soti rapò l sou ankèt k ap mennen sou dosye Mèt Dorval la. Kisa ki di nan rapò sa? Medam e mesye, rapò a se yon rapò de 26 paj ke l ye. Se an fransè ke rapò a soti. Nou konnen l kòm dabitid, inison nou se sa l ye a. Nou pral dekòtike, nou pral ba w rapò sa a an kreyòl pou w kapab konnen ki sa k di nan kad ankèt sa a, medam e mesye, ki fèt sou asasina Mèt Dorval la. Nou pral fè w konprann. Wè sa a pa gen voye monte ditou, ditou, ditou. Se rapò dcpj a nou pral li pou ou la a. An fransè li ye, men jan n di w la, nou prale an kreyòl paske yo souvan di, kreyòl pale, kreyòl konprann. E sou konprann egzèsis sa a ke n fè, sakrifis ke n fè pou n tradui rapò a an kreyòl pou ou, si w poko abòne, ban n love la, abòne w kounye a, medam e mesye, pou ankouraje nou. Men kijan pou abòne, ale bò kote non chèn YouTube la Unison nou. N ap pran ti espas wouj ki make s'abonner, klike sou li. Yon fwa ke nou fin klike, gon ti klòch k ap parèt, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt jisteman ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo. Epi, sitou, pataje, pataje videyo sa a bay tout moun pou pèp la kapab konnen kisa dcpj fè nan kad ankèt l ap mennen sou asasina Mèt Monferrier Dorval la. Nou pa vin pou n rete, nou pati. Rapò sa a, medam e mesye, li dcpj voye l bay komisè gouvènman Pòtoprens lan le 16 septanm 2020. N a prale dirèkteman nan fè yo. Kisa dcpj di pou fè yo, medam e mesye? Dcpj di, nan lannwit vandredi 28 out 2020 an, li te ka dizè nan aswè konsa, Mèt Monferrier Dorval, batonye lòd avoka yo nan Pòtoprens, t ap antre lakay li. Li te nan machin li ki se yon Mazda. Lè l rive, aprè li fin gare machin li an, genyen yon seri endividi ki san dout te gen zam nan men yo ki atake l, alòske li t ap prepare l pou l te kapab fèmen pòtal la. Alòske li resevwa 3 katouch pandan yo atake l la, batonye a te mouri imedyatman aprè. Lè yo fin touye batonye a, yo pran telefòn li ki se yon telefòn Samsung Galaxy modèl A27, koulè nwa. Telefòn nan te gen yon kat sim Digicel ladan l e nimewo telefòn nan se 36 68 23 80. San dout se nimewo telefòn Mèt Dorval. Aprè telefòn nan, yo te pran pòtfèy batonye a tou. Lè yo enfòme l, Mèt Carl Henry Destin ki se jij depè nan tribinal Petyonvil la, l te deplase. Li ale kote krim nan fèt la, li fè konsta sa k fèt la, epi li bay lòd pou leve kadav Mèt Dorval ke yo t al depoze nan yon mòg. Sa se fè yo, medam e mesye. Mentnan, nan sa ki gen rapò avèk ankèt la, kisa dcpj di? Dcpj di imedyatman ke li okouran de sa k pase a, enben, yo deside rapidman la a voye yon ekip anketè avèk kèk teknisyen k ap travay nan biwo polis syantifik nan espas kote krim nan fèt la. Anketè sa yo avèk teknisyen sa yo te gen pou misyon konstate fè yo, chèche premye enfòmasyon yo epi kolekte tout endis ak evidans ki ta kapab pèmèt yo jwenn moun ki enplike nan asasina mèt la. Lè dcpj rive, anketè yo te jwenn plizyè moun nan espas la, notamman kèk polisye k ap travay nan komisarya Petyonvil la. Yo te jwenn tou yon medsen lejis ki rele Majorie Joseph nan espas la. Anketè yo te konstate machin Mèt Dorval la nan espas la avèk 2 pòt ki te ouvè. E yo te konstate te gen yon dezòd jeneralize, yo te konstate tou, e yo te konstate tou te gen yon dezòd jeneralize nan machin nan. Yo te konstate egalman kò mèt la atè a. Lè yo fin egzamine kò mèt la, yo konstate te gen 2 orifis balistik nan pwatrin li. Lè yo gade pòch li, yo pa jwenn ni telefòn, ni pòtfèy li te gen sou li. Aprè sa, jou samdi maten, ki te 29 out 2020 an, gen yon ekip nan dcpj ki chaje pou fè ankèt sou zafè omisid ki pran relè ankèt la, sa vle di ki vin pran chaj ankèt la pou kapab jisteman kontinye travay la. Menm jou sa a, anketè sa yo te deplase al nan komisarya Petyonvil la epi yo te pase nan espas kote krim nan te fèt la pou yo t al mennen yon ankèt de vwazinaj pou te kapab jwenn plis eksplikasyon, plis enfòmasyon, medam e mesye, sou sware jisteman lè mèt Dorval te mouri an. Lè yo rive nan sèvis envestigasyon komisarya sa a, yo enfòme yo ke yo asasine mèt Dorval pandan li t ap antre lakay li. Lè yo al tou kole kay mèt Dorval la, gen kèk vwazen ki eksplike ak anketè yo ke nan lannwit 28 out 2020 an, yo te tande fe datifis ki t ap tire epi aprè yo te tande plizyè kout bal ki te tire. Yo te eksplike anketè yo avan kout bal yo, avèk anpil etonman, yo te pran kouran nan zòn nan. Anplis, gen yon vwazen Mèt Dorval ki rele Fritz Désir ki eksplike ak anketè yo pandan l t ap fè yon syès sou balkon lakay li e pandan l t ap prepare l pou l al kouche, li tande yon moun rele woy e se aprè li pral tande kout bal la e pita nouvèl la gaye ke gen yon moun ki mouri nan zòn nan. Menm jou a, anketè yo rele Fedler Atis avèk Rebert Duprévil ke yo te idantifye nan espas krim nan kòm neve Mèt Dorval. DCPJ, ki te pale avèk mesye sa yo nan telefòn, te envite yo pou yo pase nan biwo sèvis k ap fè ankèt la pou yo te kapab odisyone yo, pou yo kapab poze yo kesyon jisteman. Jou ki te 30 out 2020 an, mesye yo t al nan dcpj e yo te kesyone yo nan kad ankèt la. Kisa mesye sa yo di dcpj? Pou Robert Dupreville, misye deklare ke li marye avèk yon nyès Mèt Dorval. Li eksplike answit ke se jou vandredi a, bò 10 è 30 nan aswè, yon vwazen te enfòme l ke yo asasine Mèt Dorval. Vwazen an jwenn enfòmasyon an sou rezo sosyal yo li menm. Donk vwazen an jwenn enfòmasyon an sou rezo sosyal yo, li rele misye, l enfòme yo, li enfòme l ke yo touye Mèt Dorval. Lè l fin pran nouvèl la, li rele yon lòt neve l ki rele Fedler Atis epi yo deside ale kay Mèt Dorval. Lè yo rive, yo jwenn mèt la mouri, kouche atè ap benyen nan san l. Lè yo poze l kesyon sou Mèt Dorval, li eksplike ke mèt la t ap viv pou kont li e misye se aktivite pwofesyonèl li ke l te bay plis priyorite. Li di dcpj ke l pa konn anyen de asasina mèt la e li pa okouran non plis de evantyèl menas ki t ap fèt sou mèt la. Yo odisyone lòt neve a ki rele Fedler Atis. Kisa misye di? Misye di ke se yon zanmi l ki te enfòme l de lanmò Mèt Dorval e se aprè yo ta pral rann yo sur les lieux. Lè yo poze l kesyon sou Mèt Dorval, li fè konnen Mèt Dorval t ap viv sèl e se yon moun ki te rezève anpil. Li di li pa konnen, li pa gen pyès enfòmasyon sou evantyèl menas ke mèt la li menm li t ap resevwa. Pa kont, li fè konnen, li fè dcpj konnen, selon enfòmasyon li genyen, mèt la te gen yon sèl moun, yon sèl zanmi ke l te konn eksplike tout bagay, ki se mèt Blanchard, ki se sekretè jeneral fakilte dwa nan Pòtoprens. Nan sa ki gen rapò ak dosye ke mèt la t ap trete, ki ta kapab bay pwoblèm, li di li te okouran ke gen yon kòlèg avoka ki te envite mèt la pou vin travay pou Sogener. Nou sonje Sogener, Leta ayisyen, gwo pwoblèm kouran, bagay sa yo. Enben, mèt la, li ta pral bay dosye sa vag pita paske li vin batonye, e se yon nèg ki respekte prensip, li di l pa ka batonye pou l ap trete dosye Sogener an menm tan, li vin bay vag. Toujou nan kad ankèt la, jou ki te premye septanm nan, dcpj di yo te akonpanye komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ducamel, sibtiti li, jij de pè Petyonvil. Se lè sa a yo ta pral konstate avèk anpil lòt moun ki te sou plas ke yo kanbriyole kay Mèt Dorval la. Donk, premye septanm, dcpj t al sur les lieux, nan espas kote krim nan te fèt. Se lè sa a, anpil lòt moun te la, yo vin konstate ke yo kanbriyole kay Mèt Dorval la. Nan yon chanm, nan yonn nan chanm kay Mèt Dorval la, yo rekipere yon kle, 9 livrè bankè, 7 Unibank, 2 Sogebank, yon paspò ayisyen, 2 chekye, yonn BNC, lòt la Unibank. Yon lòt kote, dcpj fè yon lòt ankèt vwazinaj, moun yo di egzakteman menm bagay ke premye vwazen yo te di deja. Toutfwa, yo ta pral jwenn enfòmasyon ki fè yo kwè ke gen yon gwoup gang ki abitye opere nan yon zòn ki rele Tibouk nan Pèleren 5. Bandi sa yo abitye fè dè zak malonèt nan zòn nan. Dcpj di yo pa jwenn pyès lòt enfòmasyon ki kapab montre ke gwoup gang sa a gen yon lyen avèk krim ki fèt sou Mèt Dorval la. Nan menm venn nan, anketè yo di yo rankontre yon dam ki rele Erzulie Louis ki se moun ki abite pi pre kay mèt Dorval la, yo te tande madanm sa avèk 2 pitit fi l. Swit ak operasyon sa yo, yo remòke machin mèt Dorval la, yo mete l nan dcpj. Donk yo tande madanm nan e yo poze l kesyon. Epi nan kad ankèt la, dcpj fè konnen ke yo remòke machin mèt Dorval la, yo mete l nan dcpj. Pandan menm moman an, dcpj deside kontakte Digicel pou jwenn kèk enfòmasyon sou nimewo 36 68 23 80 an, ki se nimewo mèt Dorval la ke asasen yo, nou sonje, te vòlè, menm lè yo te vòlè telefòn mèt Dorval la. Lè Digicel fin analize nimewo mèt Dorval la, men ki rezilta yo jwenn. Jou ki te vandredi 28 out 2020 an, selon sa Digicel di, yo jwenn mèt Dorval te pale avèk plizyè nimewo yon karantèn fwa konsa. Lè yo analize ki kote yo te lokalize mèt Dorval, ebyen relè yo pèmèt ke dcpj konkli ke mèt Dorval te soti lakay li, al nan kabinè l, al nan bawo a epi retounen nan kabinè l pou l rantre lakay li. Nan menm nwit jou yo asasinen mèt Dorval la, donk tou sa se done telefonik yo k ap pale, nan menm jou, nan menm nwit jou yo te asasine mèt Dorval la, bò 1 è 32 nan maten, alòske telefòn mèt la te sanble fèmen, yo dekouvri ke telefòn nan te redemare nan zòn Juvena pandan 6 minit. Toujou jou samdi ki te 29 out la, bò 3 zè nan aprèmidi, yo pral mete yon sim sou telefòn nan ki gen pou nimewo 47 27 47 47. 4 sim sa a yo te mete sou bwat telefòn mèt la, mèt Dorval la, yo jwenn li bòne nan zòn Petyonvil. Sim sa a te anrejistre nan konpayi Digicel jou ki te 9 me 2020 an sou non yon sitwayen ki rele Abidi Senego. Lè yo deside eksplwate relve telefonik 47 27 47 47 la, donk sim ke yo te mete sou bwatye telefòn Mèt Dorval la, anketè yo dekouvri ke nimewo sa a pale anpil fwa ak yon lòt nimewo ki se 37 08 93 65 ki anrejistre sou non Dominique Sanon. Kiyès ki Dominique Sanon an? Dominique Sanon an, medam e mesye, selon sa enfòmasyon, selon sa anketè yo di, se yon madanm. Ok, donk jou ki te madi premye septanm nan, anketè yo fè tout sa yo kapab, yo jwenn madanm sa a, e dam sa a li menm, li pral ede anketè yo jwenn moun ki mèt nimewo 47 27 47 47 la. Donk madanm nan mennen anketè yo bò kote moun sa ki te rele l sou nimewo telefòn sa. Dcpj deside al chèche enfòmasyon toujou. Lè yo rive tou prè yon estidyo ki rele Doumi Studio de Beauté, yo jwenn dè enfòmasyon ki fè yo kwè yo touye yon moun jou samdi ki te 29 out 2020 an nan espas la. Donk, kèlke zè aprè ke yo te fin asasine Mèt Dorval. Selon enfòmasyon sa yo, dcpj di li te 9 è nan aswè jou samdi sa a, gen yon gwoup endividi ki gen zam nan men yo ki te ouvè kout bal sou plizyè moun. Yo touye sur le champ yon jenn gason ki rele Alex Antoine alyas Rasta ou Black e gen plizyè lòt moun ki blese e pami yo madanm sa ki rele Dominique Sanon an li te blese egalman. Nan menm moman an, nan rechèch k ap fèt dcpj tonbe sou yon non ki se Mackinder Fils-Aimé medam e mesye ki li menm te gen abitid itilize byen avan sa nimewo telefòn 47 27 47 47 la. Lè yo envite Mackinder nan dcpj, li fè konnen se yon sèten Abidi ki vann li sim telefòn 47 47 la. Abidi a, kiyès li ye? Se yon machann telefòn nan Petyonvil. Li fè dcpj konnen ke nimewo sa a pa t fonksyone byen, li te remèt Abidi nimewo a avan epi l te rekipere yon lòt nimewo. Sou baz enfòmasyon sa yo, dcpj di lelandemen anketè yo, yo deside yo pran Mackinder, yo ale Juvena pou yo kapab jwenn moun sa ke Mackinder di l te remèt sim telefòn nan. N ap raple, telefòn sa a, enben, sim telefòn sa a, yo te itilize l sou telefòn mèt Dorval la ke bandi yo te pran lè yo te fin touye mèt la. Se konsa, yo ta pral arete machann telefòn nan. Lè yo poze l kesyon sou telefòn mèt Dorval la, li eksplike ke l te achte yon telefòn ki reponn ak menm karakteristik telefòn mèt Dorval la. Se konsa, dcpj deside pran telefòn nan pou yo plase l sou sele epi arete machann telefòn sa ke yo rele Modlè Senego alyas Abidi. Nan menm moman an, yo te arete yon jenn gason ki rele Francisco Joseph alyas Francis ki pa t vle dcpj arete machann telefòn nan. Dcpj ale avèk machann telefòn nan. Lè yo poze l kesyon sou telefòn nan, li eksplike se yon konesans ki rele Louko ki konn vin nan mache a, ki te vin avèk yon lòt patikilye ke li menm li wè pou la premyè fwa, ki te vann li telefòn nan jou samdi ki te 29 out 2020 an. Lè yo poze l kesyon sou Louko a, li pa bay pyès enfòmasyon. Li eksplike sèlman ke Louko sa a se kondisip yon lòt vandè telefòn ki rele Dor k ap fonksyone nan mache a. Menm jou a, dcpj ale nan mache Chada nan Petyonvil, sou endikasyon Abidi, yo arete lòt machann telefòn nan ki rele Valery Dor. Yo mennen l nan dcpj pou yo kapab tande l. Rive yo rive nan dcpj, yo odisyone 4 moun. Marckender Fils-Aimé, Modlè Senego alyas Abidi, Francisco Joseph avèk Valery Dor. Marckendy Fils-Aimé, Marckender Fils-Aimé a se li menm ki te konn itilize nimewo telefòn nan anvan. Modlè Senego se li menm, se nan men l Marckendy, Marckender Fils-Aimé te vann sim nan epi aprè Marckender ta pral remèt li sim nan aprè. Francisco Joseph la se sitwayen sa ki pa t vle lapolis te arete Modlè, epi Valery Dor se yon lòt machann telefòn ki konnen sitwayen sa, endividi sa ke yo rele Louko a. Ok, yo odisyone 4 mesye sa yo. Ki sa Marckender Fils-Aimé li menm li di dcpj? Marckender Fils-Aimé di ke l te achte sim 47 47 la nan men Modlè Senego alyas Abidi ki abite Juvena, ki se yon machann telefòn. Li di piske sim telefòn nan t ap mal fonksyone, gen anviwon 2 semèn depi l te remèt misye sim nan. Donk, byen avan ke Mèt Dorval te mouri. Li eksplike Sou demand anketè yo, li fè yo are, se li menm ki fè yo arete Abidi. Sa vle di l kopere. Lè yo poze l kesyon sou kisa l ap fè kòm travay, li eksplike ke yo te nome l chaje misyon nan ministè enteryè, kontra li a ekspire depi kèk tan. Answit, li eksplike l ap travay avèk yon sitwayen ki rele Dunès Vilpique ki se mèt yon antrepriz ki rele Diabolèt. Li di lè l t ap travay nan ministè enteryè, yo te ba l yon 9 milimèt pou l te kapab travay nan kad misyon l. Komisarya Petyonvil, toutfwa, te sezi zam sa aprè l te fin tire nan kawotchou machin yon dam ki te nan yon bouch louvri avèk li. Se sa l di dcpj. Lè yo poze l kesyon sou Mèt Dorval, li pa bay pyès enfòmasyon, medam e mesye. Toutfwa, li fè eta de lanmò zanmi l Black, li di ke yo asasine nan yon estidyo nan Petyonvil aprè yon pawòl anpil ki te eklate nan yon match foutbòl. Sa a se Marckender Fils-Aimé. Yo odisyone Modlè Senego ki te vann Marckender sim telefòn nan. Kisa misye li menm li di? Misye di dcpj, misye di, misye eksplike ke dcpj arete l paske yo jwenn yon telefòn Samsung nan men l ke l di li achte jou ki te 29 out la bò 2 zè nan aprèmidi. Li di se yon moun ke Louko te mennen ki vann li telefòn nan pou 12 500 goud. Li di lè l fin achte telefòn nan, li eseye sim 47 47 la sou li pou l wè jisteman èske telefòn la li fonksyone, èske l te bon. Li di nimewo a se nimewo telefòn pa l. Lè yo mande l ki relasyon li te genyen avèk Louko, li fè konnen Louko se te yonn nan kliyan l yo. Li pa bay plis enfòmasyon jisteman sou moun ki te akonpanye Louko e ki te vann li telefòn nan, telefòn Mèt Dorval la. Toutfwa, li fè konnen yon fwa li sonje li te wè misye te salye yon lòt jenn gason ki rele Valery Dor, ki li menm te fè konnen ke Louko a se te ansyen kondisip li nan zòn Kafou. Lè yo poze l kesyon sou Francisco Joseph ak Marckender, li fè konnen ke Francisco se bòfrè l, epi Marckender se zanmi Black ke yo te touye jou ki te 29 out 2020 an. Ok? Donk, m ap ba nou detay yo byen la pou n byen konprann. Pran san nou pou n konprann. Epi abòne, pataje videyo a. Aprè yo fin tande misye, dcpj deside tande Valery Dor. Kisa misye li menm li di dcpj? Misye raple ke dcpj arete l pandan li t ap egzèse aktivite ke l abitye fè, asavwa vann telefòn nan mache Chada nan Petyonvil. Lè anketè yo mande l èske l konnen moun sa ki rele Louko a, ke Modlè Senego di ki se kondisip li, li di l pa konn non sa ditou, menm si li sonje li te lekòl Kafou efektivman. Konsènan aktivite achte telefòn nan, li fè konnen ke tout tan gen yon seri endividi ki souvan ap vin vann efektivman yon seri de objè ki ke yo pa ta jwenn nan bon kondisyon, sètadi yon seri de bagay ke yo vòlè. Lè yo poze l kesyon sou telefòn Mèt Dorval la, li pa t kapab bay detay sou ki moman egzat Modlè Senegan te resevwa oubyen te jwenn telefòn nan. Yo fin tande misye, yo deside tande Francisco Joseph alyas Francis. Misye deklare li se yon vandè telefòn tou, donk l ap vann telefòn tou. Li di DCPJ arete l pandan l t al ranmase machandiz Modlè Senegan yo ki te rete nan espas la aprè ke DCPJ te fin arete Modlè Senegan. Li di li fè sa se paske Modlè Senegan se bòfrè l e se yon dam ki te enfòme l ke yo arete Modlè, l pa t vle kite bagay yo atè a. Lè yo poze l kesyon pou konnen ki kote Modlè jwenn telefòn Mèt Dorval la, li pa bay pyès eksplikasyon, li di l pa konnen. Lè yo fin tande moun sa yo, DCPJ deside plase Modlè Senegan alyas Abidi an gadavi, paske selon sa anketè yo di, gen ase endis grav epi konkòdan ki kapab pwouve ke misye ta enplike nan dosye Mèt Dorval la. Toujou nan kad ankèt ke y ap fè sou dosye Mèt Dorval la, jou ki te 3 septanm nan, DCPJ deside tande madam Marie Herzélie Louis, madam Anne Morancy epi Cheristel Morancy ki se vwazen ki pi pwòch Mèt Dorval. Nou p ap antre nan detay kisa moun sa yo reponn DCPJ paske se toujou menm bagay la, yo pale de aktivite ki t ap fèt nan zòn nan, de feu d'artifice ki t ap tire, de blakawout ki te genyen, genyen ki di yo te tande bri katouch, gen lòt ki di yo pa t tande bri katouch, etsetera, etsetera. Antretan, toujou nan jounen 3 septanm 2020 an, DCPJ fè konnen yo t al pèkizisyone kay Modlè Senego alyas Abidi, sètadi yo t al fouye kay li, men yo pa t jwenn anyen lakay misye. DCPJ ki deside kontinye ankèt la pral tande yon lòt fwa Valery Dor, medam e mesye. Kisa misye di? Yo poze l kesyon sou Louko ainsi connu. Li gade menm deklarasyon ke l te fè devan anketè yo premye fwa yo t ap odisyone l la. DCPJ di, an maj de ankèt ke y ap mennen sou lanmò Mèt Dorval la, yo te tou pwofite tande Mackendy Fils-Aimé, Dyabolèt avèk yon sèten Kobra, epi enspektè Jean Alix René ke anpil moun te denonse kòm otè yon atak ame ki te fèt jou ki te 19 jiyè 2018 la nan Juvena, kote gen yon sitwayen ki rele Jean Dany Eusèbe ki te mouri. Donk, jou ki te 4 septanm nan ak jou ki te 7 septanm nan, yo te deside tande Mackendy Fils-Aimé sou dosye sa a. Nou p ap rete sou dosye sa a twòp paske se bagay Dorval ki plis enterese nou la a. Nan menm moman an, DCPJ ki vle gen plis enfòmasyon ki kapab pèmèt yo idantifye Louko ainsi connu, sa pou yo kapab jwenn moun sa a ki te vann telefòn Mèt Dorval la, yo deside tande yon lòt fwa le 4 epi le 5 septanm endividi sa a ki rele Modlè Senego a. Kisa misye di? Misye kenbe menm deklarasyon ke l te fè yo. Misye pa chanje diskou l, kenbe menm deklarasyon. Nan menm moman an, DCPJ di, lè yo konsidere yon seri enfòmasyon ki fè kwè ke Mèt Dorval te gen pwoblèm ak Guerby Blaise, yo voye envitasyon bay Mèt Guerby. Nan menm moman an, yo te envite tou kèk moun ki t ap travay nan kabinè Mèt Dorval la pou te vin reponn kesyon anketè yo. Toujou nan kad ankèt la, DCPJ di yo te deside al pèkizisyone nan menm moman an kay Mackendy Fils-Aimé nan Juvena epi nan Pèleren. Nan kay ke l genyen Juvena a, yo pa jwenn anyen. Nan Pèleren, yo jwenn yon fizi de chas ak yon pistolè faktis. Yo sezi yo epi yo plase yo sou sele. DCPJ odisyone kèk moun ki t ap travay bò kote Mèt Dorval. Yo odisyone zanmi Mèt Dorval tou, pa egzanp, yo odisyone Mèt Blanchard. Nan kad pousuit ankèt la, DCPJ tande Mèt Blanchard Jean Baptiste, nou sonje gen yon neve Mèt Dorval ki di misye se yonn nan pi bon zanmi ke Mèt Dorval te genyen, e se avèk li ke Mèt Dorval pale anpil bagay. Yo poze misye plizyè kesyon sou fonksyonman Mèt Dorval, sou pwojè Mèt Dorval, etsetera. Sou rezon ki fè yo asasinen Mèt Dorval la, misye fè konnen li pa konnen anyen, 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 anyen. Sou kesyon dosye ke Mèt Dorval t ap regle, li eksplike yon seri de bagay. Yo odisyone kèk manm nan kabinè Mèt Dorval. DCPJ odisyone pa egzanp Mèt Wilguy Beutia. Mèt Wilguy di konsa, vandredi 28 out la, li te kite Mèt Dorval nan kabinè a bò 8 è di swa. Lè l rive lakay li, se Mèt Stanley Gaston ki rele l, ki fè l konnen yo touye Mèt Dorval. Lè l pran nouvèl la, li deplase, lè l rive kay Mèt Dorval, li wè kadav Mèt Dorval atè a. Lè yo poze l kesyon sou evantyèl menas ke mèt la t ap resevwa, li di li pa okouran. Sof ke, li fè konnen jou yo touye Mèt Dorval la, Mèt Dorval te di l konsa, li ap resevwa anpil entimidasyon aprè l te fin pale sou radyo Magik 9. Men kisa li di Mèt Dorval te di l. E DCPJ ekri egzakteman sa l di Mèt Dorval te di l. Misye di Mèt Dorval te di l, nèg yo ap vin ban m presyon, y ap di ke mwen pa t dwe pale konsa, enben, si yo kapab, y a vin touye m nan kabinè m nan. Yo poze l kesyon sou mobil krim nan epi kiyès ki dèyè asasina Mèt Dorval la, li di li pa konn anyen, menm si li fè konnen jan bagay la pase a, li sanble yon bagay ki planifye. Lòt manm kabinè yo, yo te poze kesyon, pa bay plis enfòmasyon. Yo sèlman reprann prèske menm bagay ke Mèt Bussy li menm li di a. E Vilpique, non misye site nan dosye a tou, kòman DCPJ fè rive sou Vilpique? Toujou nan kad ankèt sa a k ap fèt sou dosye Mèt Dorval la, swit ak yon seri de enfòmasyon ke yo jwenn sou endividi sa ki rele Dunès Vilpique la, DCPJ envite l pou l vin reponn kesyon. Li pa vini. Yo finalman arete l jou ki te 10 septanm 2020 an. Jou arete misye a, yo jwenn sou li 193 mil goud ak 2777 dola ameriken, yon telefòn iPhone, yon telefòn mak Blu ke l fenk achte, yon pèmi pou l pote yon pistolè, yon pèmi pou yon fizi de chas, yon kat idantifikasyon, yon pèmi kondwi, yon kat asirans pou machin. Yo otomatikman deside plase misye an gadavi. Yo deside pou y al sezi yon machin li genyen ki te gare nan zòn Tomasen. Lè yo rive, yo pa jwenn machin nan, alòske misye di ke machin nan l te imobilize. Vilpique deside alò mennen anketè yo bay kay yon endividi ki rele Donald Ames ki ta gen machin nan nan men l. Lè yo ale, yo pa jwenn misye nan lokal Vilpique mennen yo a. Nan menm moman an, anketè yo deside al pèkizyone lakay misye, al fouye lakay li. Lè yo rive, n ap pale de kay Vilpique, lè yo rive, yo sezi yon zam ke yo deside plase sou sele. Lè yo tande Vilpique, kisa misye li menm li di? Misye fè konnen li se mèt yon antrepriz ki rele Diabolèt. Li di li se yon moun ki trè enfliyan nan Petyonvil. Li di se paske l enfliyan nan Petyonvil ki fè yo te ba l 2 badj kòm chaje misyon Palè Nasyonal epi nan ministè Enteryè. Li di li itilize dokiman sa yo sèlman pou fasilite pasaj li lè lapolis ap fè fouy. Èske n tande lòbèy nan yon peyi? Palè Nasyonal bay misye badj, li di l itilize badj sa yo sèlman pou l kapab fasilite pasaj li, depi lapolis ap fè fouy, li pase l bay badj epi yo pa menm fouye l menm. Men peyi. Lè yo kesyone misye sou deplasman l nan lannwit jou yo te asasine Mèt Dorval la, li di premye fwa li pase nan zòn sa a se jou ki te 9 septanm 2020 an, paske li ta pral depoze yon moun ki abite nan zòn nan. Li di Jou yo te asasine Mèt Dorval la, li te nan yon kazino ki rele Chez Patrick epi aprè sa li te antre lakay li. Lè yo poze l kesyon sou lanmò Mèt Dorval, sitou sou enplikasyon l nan lanmò mèt la, li fè konnen se sou rezo sosyal yo tankou tout moun li tande nouvèl la. An giz deksplikasyon, li fè konnen li pa janm konnen ni tande pale de batonye Dorval. Konsènan rapò li genyen avèk Makendè ak yon lòt endividi ki rele Kobra ensi koni, Li di li konnen Makendè depi 2018 epi misye konn travay avèk li nan yon seri aktivite ki gen rapò ak kesyon renouvèlman kat didantifikasyon nasyonal. Pou Kobra, li di se yon kolaboratè ki konn travay avèk li tou sou zafè kat didantifikasyon nasyonal. Jou ki te jedi 10 septanm lan, DCPJ di li tande mèt Lovely Volcy ki t ap travay nan kabinè Dorval la. Nan menm moman an, o rega de yon seri endis yo di yo jwenn, yo arete epi plase Makendè an gadavi pou enplikasyon prezime li nan krim sa yo ki fèt sou Mèt Dorval ak lòt moun ki te mouri nan ane 2018 la. Nan kontinite ankèt la, DCPJ deside retande Dunès Dulpic jou ki te 12 septanm nan. Kisa misye di? Misye kenbe menm pawòl li te di lè yo te tande l premye fwa. Antretan, DCPJ toujou ap chèche idantifye endividi sa ki rele Louko a, ke Modlè Senega alyas Abidi ki di ki te vann li telefòn Mèt Dorval la. Se nan menm moman sa ke DCPJ pral jwenn kèk enfòmasyon ki fè yo konnen ke nan lannwit 16 ak 17 me 2020, donk byen avan, lontan avan ke yo te asasine Mèt Dorval, gen kèk bandi ki te antre kay yon sitwayen ki rele Reynold Ethéard e yo te vòlè machin misye nan Boutilye. Yo te itilize machin sa pou yo te kapab transpòte yon seri bagay ke yo te vòlè pou yo te mennen jiska Pwiblen. Gen yon patwouy polisye ki te deplase nan mwad me 2020 sa a, ki t al kote yo te jwenn machin sa a, paske machin nan te gen GPS, donk yo te rive lokalize GPS, yo te rive lokalize machin nan. E lè yo rive nan espas la, yo deside pèkizisyone kay la, kay nan lakou kote yo te jwenn machin nan. E lè yo pèkizisyone kay la, yo ta pral jwenn yon pèmi kondwi sou non yon sèten Gerson Laurent, Gerson Laurent ki ta fè pati vòlè, bandi ki te sezi, ki te vòlè machin sitwayen sa, nou nan mwad me 2020. Lè polisye yo tounen nan Petyonvil, yo deside fè yon ankèt vwazinaj Tout moun ke yo poze kesyon sou foto endividi yo te jwenn nan kay ke yo te jwenn machin ki te vòlè nan mwad me 2020 an, yo, tout moun nèt di yo konn misye sou non Ti Lik oubyen Louko. E depi lè sa a, lapolis nan Petyonvil te lage yon manda dèyè Louko sa. DCPJ di lè l konsidere gen yon Louko k ap site nan dosye Mèt Dorval la, enben, lè yo konsidere zak sa yo fèt prèske nan menm zòn, anketè yo deside alò pou yo fè tout konparezon posib epi anpil rechèch administratif posib pou yo ka wè èske se menm moun nan. Pou rezon sa a, DCPJ deside kontakte Digicel pou yo wè èske endividi sa ki rele Gerson Laurent pa t gen yon nimewo ki anrejistre sou non l nan konpayi a. Digicel reponn DCPJ, selon sa Digicel di, endividi sa ki rele Gerson Laurent, ke yo plis konnen sou non Louko, gen yon nimewo telefòn ki anrejistre nan konpayi a sou non l, e nimewo ke misye te konn itilize se 34 89 86 05. Lè DCPJ fin jwenn repons sa a, yo deside fè yon lòt demann ak Digicel. Yo mande l pou l bay tout enfòmasyon li genyen nèt de nimewo sa a, medam e mesye, ak tout yon relve dapèl soti premye janvye 2020 pou rive septanm 2020. Digicel reponn DCPJ. Yo voye relve a. Selon relve sa a, DCPJ dekouvri ke nan lannwit vandredi 28 out 2020 an, jou yo asasine Mèt Dorval la, bò 10 è nan aswè konsa, nimewo sa a ki se 34 89 86 05 lan te repere sou antèn Digicel ki genyen nan zòn Divè a. Antèn sa a, se li menm ki kouvri zòn kay Mèt Dorval la. An fonksyon de enfòmasyon sa yo, yo jwenn nan relve telefonik ke Digicel voye ba yo a, sou telefòn Louko a, enben DCPJ di, enben yo deside la pou yo voye yon lòt demann bay Digicel. Yo mande Digicel pou l bay kèk enfòmasyon sou 3 lòt nimewo telefòn. Digicel reponn DCPJ, selon done Digicel voye bay DCPJ yo, DCPJ konstate nan minit ki antoure moman ke yo touye Mèt Dorval la, gen 2 nimewo telefòn ki anrejistre sou non yon sèten Richler Augustin ak Johnny Toussaint ki te bòne sou menm antèn ak nimewo Louko a. An fonksyon de enfòmasyon sa yo, DCPJ jwenn yon foto Louko. Yo montre Modlè Sénégal pou yo ka wè èske se moun sa ki te vann li telefòn nan. E san pyès pwoblèm, Modlè Sénégal di egzakteman se sitwayen sa ki te vin avèk yon lòt moun pou te vann li telefòn nan. E li fè konnen se egzakteman misye, medam e mesye. DCPJ ki di l ap chache plis enfòmasyon, enben li mande DGI ba l kèk enfòmasyon sou Gerson Laurent alyas Louko, sou Richler Augustin, sou Johnny Toussaint ak Mario Delva ke yo idantifye kòm yon chofè moto ki konn akonpanye Louko nan yon seri de aktivite malonèt nan zòn nan. Nan sans sa, DCPJ deside plase Valery Dor ke yo konsidere kòm konplis Gerson Laurent alyas Louko, medam e mesye, yo deside donk plase misye an gadavi. Paralèlman, gen yon endividi ki rele Francisco Joseph alyas Francis ke DCPJ di l ap chèche paske gen gwo endis kont li ki montre ke l ta konplis nan lanmò mèt la tou. Gen yon azèk DCPJ anonse ke l vle tande nan kad ankèt sa a, yo mande pou ministè enteryè pase lòd ak misye pou l kapab prezante l devan anketè yo pou yo kapab poze l kesyon, pou yo kapab tante l. Antretan, DCPJ di li gentan resevwa rapò ak konsta ki te fèt sou lye krim nan, sou kesyon telefòn ke yo te vòlè, sou fason yo te jwenn Mèt Dorval, sou kesyon kay Mèt Dorval ki te kase, etsetera. Donk, DCPJ di li jwenn rapò sa yo, li jwenn tout pwosè vèbal la, etsetera, etsetera. Konsiderasyon avèk konklizyon. An konklizyon, kisa DCPJ li menm li di? Donk, sa a, nou sot prezante w ankèt la, mentnan nou prale nan konklizyon an, medam e mesye. Antretan, n ap di w, si w poko abòne w, abòne w kounye a, ban n love la lèzamou, ou wè n ap fè yon bon travay pou ou san voye monte, pa vre? Enben abòne w, men kijan pou fè l, ale bò kote non chèn YouTube la, Unison non, n ap pran yon ti espas wouj ki make s'abonner, klike sou li, yon fwa ke nou fin klike, gon klòch k ap parèt, klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa, mezanmi, ke nou pibliye yon nouvèl videyo. An konklizyon, medam e mesye, kisa DCPJ li menm li di? DCPJ di li klè, moun ak zam touye Mèt Dorval lakay li nan Pèleren 5, jou ki te vandredi 28 out. Viktim nan, selon sa DCPJ di, li te sot nan kabinè l e li pran 3 bal. Li di yo vòlè telefòn li. Donk moun ki touye Mèt Dorval la vòlè telefòn li. Li di lè yo gade sikonstans lanmò Mèt Dorval la, tout bagay montre klè ke se yon bagay ki te planifye. Fason ke fè yo dewoule a montre klè ke agresè yo t ap tann mèt la e yo asire yo yo tire l pou l pa ret vivan. Donk sa eksplike ke mèt la te pran nan yon gètapan. Donk moun ki touye l yo, yo touye l volontèman avèk premeditasyon. Ok, donk yo di mèt la li viktim, gen plizyè endividi ki òganize yo an yon veritab asosyasyon malfektè, ebyen yo komèt zak sa sou mèt Dorval. Donk mèt la viktim selon sa dcpj di de yon zak asosyasyon malfektè, asasina, vòl ak zam. Nan sa ki gen rapò ak otè, ko-otè ak konplis yo, premyè enfòmasyon dcpj di li jwenn yo apati de done Digicel voye ba li yo, pèmèt yo idantifye mèt sim 4747 ke yo te itilize sou bwat telefòn mèt Dorval la. Menm enfòmasyon sa yo pèmèt dcpj wè klè ke nimewo sa te bòne nan Petyonvil e li te anrejistre sou non Abidi Senego. Tout analiz yo pèmèt yo konstate ke mèt nimewo sa ak tout akolit li yo te twouve yo nan zòn Juvena, nan zòn Petyonvil, menm jounen samdi 29 out 2020 apre yo te fin touye mèt Dorval. Nan sans sa, envestigasyon yo pèmèt yo arete premyeman Mackendy Fils-Aimé ki te gen abitid itilize nimewo sa e ke se Modlè Senego ki te vann li l. Dezyèmman, menm envestigasyon sa yo pèmèt yo arete Modlè Senego alyas Abidi e ke yo jwenn telefòn mèt Dorval la, ni sim nan tou ki te itilize sou telefòn mèt Dorval la nan men misye. Gen yon lòt endividi ki rele Valeridor ke dcpj di yo ke dcpj di li entèpele nan menm ankèt sa egalman. Nan dcpj, nan rapò a, dcpj di mesye yo refize rekonèt enplikasyon yo nan asasina mèt Dorval la. Mackendy Fils-Aimé, kanta li menm, li eseye fè konnen pandan yo t ap tande l ke l pa t nan zòn nan pandan moman asasina mèt Dorval la. Sepandan, dcpj di yo konstate yon tan dinaktivite ki koyenside avèk moman asasina mèt Dorval la. Ok, donk yo konstate sou telefòn misye yon tan dinaktivite ki koyenside avèk moman ke yo asasine mèt Dorval la. Epi, selon sa dcpj ekri, bizarman, telefòn misye li te rekòmanse fonksyone nan zòn Manchiz yon ti tan aprè ke yo fin touye mèt Dorval. Dcpj fè konnen misye pa janm eksplike non plis poukisa nimewo telefòn 47 47 la ke l abitye itilize te monte sou telefòn mèt Dorval kèk èdtan aprè asasina mèt la. Li pa janm ka eksplike non plis poukisa li te debarase l de sim telefòn sa. Bò kote pa l, Modlè Senego alyas Abidi, menm si l admèt ke yo jwenn telefòn mèt Dorval la nan men l, li pa vle bay veritab idantite moun ki te vann li telefòn nan. Alòske li fè konnen li abitye fè afè avèk endividi a ke l konsidere kòm yon kliyan. Li di sèlman li konnen li konnen l sou le sobriquet Louko ke Valeridor di ki te kondisip li. Sa k pi rèd la, selon sa dcpj di, Modlè Senego nye tout enplikasyon avèk dosye Dorval la, li fè konnen ke li te senpman achte telefòn mèt la pou 12 500 goud, yon montan ki nètman enferyè ak vrè pri telefòn nan, sa ki pwouve ke misye te konnen trè byen ke se vòlè yo te vòlè telefòn yo vann li an. Anplis, li te konnen tou ke Louko Louko sa a se yon bandi notwa ki ap fonksyone nan zòn nan. Pou sa ki gen rapò avèk Valery Dor, dcpj fè konnen sitwayen sa a, endividi sa a eseye bwouye tout pis ki kapab mennen yo jwenn moun ki rele Louko a, ke li menm li te prezante kòm kondisip li. Dcpj di a oken moman li pa t janm deside, donk misye pa t janm deside kopere avèk anketè yo. Li menm fè konnen li pa raple l de idantite endividi ki rele Louko a. Li menm refize. Yo prezante, yo pran foto Louko a, yon foto yon moun ke yo di ki rele Louko, yo prezante l devan misye, misye refize idantifye foto a. Antwot, Ankèt yo pèmèt, selon sa DCPJ ekri, ke yo arete Dunès Vilpique, alyas Dya, nan kad dosye sa a. Kondwi a la DCPJ, Dunès Vilpique nye tout enplikasyon l nan dosye sa a, menm si li admèt ke l gen bon jan relasyon avèk Mackendy epi Mackenson Charles alyas Cobra. Èske n tande? Donk, Mackenson alyas Cobra, enben, li di li gen bon jan relasyon avèk misye. Ok, donk, n ap konprann, medam e mesye. N ap konprann sa. Donk, ankèt la, li ap avanse. Tankou Mackendy, li pa t an mezi, n ap pale de Dunès Vilpique, tankou Mackendy, misye pa t an mezi pou l di sa l konnen de lanmò Mèt Dorval la. Vilpique pa di anyen de lanmò mèt la. Selon sa DCPJ di, tout mesye sa yo ki gen non yo site nan dosye sa a, tout ap viv nan Juvena. Ensi, DCPJ di nou kapab konsidere Juvena kòm episant aktivite mesye sa yo. Se basyon nèg sa yo ki gen kontwòl tout sa k ap pase nan zòn nan. DCPJ di sa k fèt la pa yon aza. Aprè nèg yo fin komèt krim nan sou Mèt Dorval, yo pati avèk le sentiment du devoir accompli. Yo retounen, y al nan baz yo, y al eksplike bòs yo evantyèlman kouman bagay yo te fèt, kouman misyon an li te akonpli. Alò, selon sa DCPJ di, moun ki touye batonye a te gen bon jan relasyon avèk mesye sa yo, avèk donk les mis en cause. Èske nou wè sa DCPJ di? Selon sa DCPJ di, m ap reprann, moun ki touye batonye a, oubyen moun sa yo ki touye batonye a, te gen bon jan relasyon avèk mesye sa yo ke yo arete la, e ke yo voye nan penitansye nasyonal. Sa vle di, enplisitman, DCPJ ta di, bon, se pa nèg sa yo ki touye Mèt Dorval, men yo gen yon lyen avèk moun ki touye mèt la. Anplis de sa, DCPJ di, ransèyman li jwenn nan kad ankèt la pèmèt li dekouvri ke mizankoz yo, notamman Mackendy Fils-Aimé avèk Dunès Vilpique alyas Dja, enben, yo te enplike dan dè zak repreyansib nan zòn nan deja, notamman nan lanmò Jean Daniel Eusèbe, nou sonje, nou te pale de sa deja nan videyo a, ki te mouri nan lane 2018, menm si tou de nèg yo, yo di yo pa gen anyen pou yo wè ak lanmò sitwayen sa. DCPJ raple ke gen anpil lòt rechèch ki fèt e ki pèmèt ke yo jwenn nimewo telefòn ke Louko, Gerson Laurent alyas Louko t ap itilize a, swa le 34 89 86 05, e yo dekouvri jisteman ke nimewo sa li te twouve l jou vandredi 28 out 2020 an. Donk, yo dekouvri ke detantè nimewo sa a te twouve l nan zòn antèn ki kouvri jisteman domisil mèt Dorval la. De plis, selon sa DCPJ di, enben, yo jwenn ke nimewo sa a te rele pandan plizyè fwa dè endividi ke yo konnen sou non Richelin Augustin avèk Johnny Toussaint. Tou sa yo eksplike jisteman ke mesye yo, yo te twouve yo nan menm andwa ke viktim nan. Donk, DCPJ fè konnen nèg sa yo, yo te twouve yo o menm andwa ak Mèt Dorval, swa lakay Mèt Dorval, o moman ke yo t ap touye mèt la. Ok, donk, selon sa DCPJ di, enben, li posib pou n dedwi ke moun sa yo se prezime egzekitan Mèt Dorval. Donk, selon sa DCPJ fè konnen, Gerson Laurent, donk alyas Louko, avèk Richelin Augustin, avèk Johnny Toussaint, sanble se yo menm ki egzekite Mèt Dorval, lèzami. Par ayè, DCPJ fè konnen, bon, nou pale de sa deja, yo te prezante foto Gerson Laurent bay Modlès Senego, li idantifye l, men Valéry Dor li menm, li pa t vle pale. Donk, Valéry Dor pa di anyen de foto ke yo te prezante l la. Sòm tout, ansanm konsiderasyon sa yo, yo konstitye des arguments probants ki kapab jistifye enplikasyon prezime Modlè Senego alyas Abidi, Makender Fils-Aimé avèk Dunès Vilpique nan asasina mèt Monferrier Dorval la. Antwòt, selon sa mèt, selon sa DCPJ di, mizapa de enplikasyon nèg sa yo nan asasina mèt Dorval la, Makender Fils-Aimé avèk Dunès Vilpique alyas Dja, yo, DCPJ t ap chèche yo deja pou lanmò, nan kad ankèt ki t ap fèt sou lanmò Jean Daniel Eusèbe. À la lumière de tout sa ke nou sot tande la yo, DCPJ di li enpòtan pou n di ke Modlè Senego, alyas Abidi, Makender Fils-Aimé, Dunès Vilpique, alyas Dia, Mackenson Charles, alyas Cobra, Gerson Laurent, alyas Ti Luc oubyen Louko, Richler Augustin, Johnny Toussaint et consorts, enben, yo te asosye yo, yo te fòme la yon asosyasyon malfektè pou te kapab asasine mèt Monferrier Dorval, batonye lòd avoka yo nan Pòtoprens, jou vandredi ki te 28 out 2020 an. An konsekans, li mande pou majistra a, enben, tandiske rechèch yo ap kontinye pou yo kapab entèpele, pou yo kapab defere pa devan enstans konsène yo, tout lòt moun ki enplike, ki ta enplike nan zak sa yo, yo mande pou ke yo, bon, DCPJ di ke li voye bay majistra a Modlè Senego, alyas Abidi, Makender Fils-Aimé, Valéry Dor, Dunès Delpic, enben, yo defere yo an eta pou yo kapab al nan penitansye nasyonal, avèk pwosedi pasyèl sa a, pour les suites de droit, en attendant, justement, ke ankèt la, enben, li menm, li fin fèt. An out, Biwo afè kriminèl nan DCPJ, enben, li sijere ke lajistis lage 2 manda dèyè Mackenson Charles, alyas Cobra, Gerson Laurent, alyas Louko, Richler Augustin, ki yo menm DCPJ konsidere yo kòm jisteman moun ki ta touye menm mèt Dorval la. Anfen, DCPJ di yon sipleman dankèt, enben, vrèman nesesè pou ke yo kapab detèmine, pou yo kapab chèche tout otè entèlektyèl epi pou yo kapab jwenn mobil kriminèl. Sa vle di pou yo kapab jwenn pou ki rezon jisteman yo touye mèt Monferrier Dorval la. Medam e mesye, m fè yon travay pou nou. Travay la difisil, men pou nou m fè sakrifis la. E m ba nou rapò ankèt DCPJ a konplè an kreyòl nan lang nou pou n kapab byen konprann sa k di san ke m pa ajoute, san ke mwen pa mete gran chòz. Èske n tande? M panse gen kòmantè pou m fè, men kòm se yon rapò pasyèl, bon, yon rapò pasyèl, n ap tann, men mesye fòk nou pi pwofesyonèl. Fòk nou pi pwofesyonèl. Nou pa ka soti yon rapò, yon ankèt k ap fèt ki poko menm fini, ki poko definitif, nou pa menm gen tout moun nan men nou, epi pou n pran yon rapò konsa, nou pibliye sou rezo sosyal. Yon rapò ki deja trè trè fèb. Rapò a trè trè fèb. Konsènan Dulpic, ok, konsènan Dulpic, m pa wè yo di anyen de misye la. Antouka, kòm se yon rapò pasyèl, petèt gen de bagay yo pa di, men konsènan Dulpic, pa egzanp, m pa wè yo di anyen de misye la, konsènan lanmò Mèt Dorval la. Antouka, si w apresye travay la, abòne w, pataje, sitou, lese yon kòmantè. Je vous aime.